la pou, ou wè mwen menm, se sèl bagay ke m pa pran nan men nèg. Ke w rele sou mwen, m prefere kite ansanm avè w. Ke w rele sou mwen, vwala. Diana, bon vwayaj. Dakò, Oxius. Kiyès? Gina! Antre. M pa konprann. A ki entansyon w vin la? Ki fè se nan do m nan w chwazi vin chita a? Ou gon plan pou mwen? Kòman sa Linda? E pa zanmi m ou ye? M pa ka vin lakay ou ankò? Avan ou te gen dwa pou vin lakay mwen, ou chwazi nenpòt kote ou vle ou chita. Men kounye a se diferan. On trèt tankou w pa ka ap chwazi vin chita nan do m. M pa konn sa k nan tèt ou, m pa konn sa k anba men w, sa k nan valiz ou m pa konnen l. Ou chwazi, gad tout espas ki gen. Se nan do m nan menm ou chwazi chita? Ok Linda, m pa vin la pou tout diskisyon sa. Sa w vin regle la? M panse w pa t ap janm met pye w la ankò. Sa w vin fè la jodi a? Ban m yon ti chans pou m pale tou. Èske w ap tande m? Pale m ap tande w. Di sa w ap di a non. Sa ou wè m te vin esplike w lan, m pa t vin esplike w li pou t al fè mari w konn sa. Mesye a kwaze ansanm avèk mwen nan lari, e pa de betiz li pa di m, li menm tire kou sou mwen Linda. Mesye, kounye a ou konnen l se mesye. Linda, m merite pou l tire kou sou mwen, kisa m fè l? Pandan m vin esplike w yon bagay ou menm ou ta sipoze pran sa an konsiderasyon. China silans! Si w pa t fanm li, li pa t ap janm kwaze w nan lari pou l ap leve men sou ou. Akoz de ou. Se paske l gen dwa k fè l ap leve men sou ou. Kisa w fè pandan l leve men sou ou a? Kisa w fè? Kisa m ka fè Linda? Èske m ka goumen ansanm avèk li? Ou pa fè anyen. Epi, li kwaze madanm li, madanm li fè l yon bagay li pa t sipoze fè l, li kale l. Epi se fini. Mwen menm, madan Oxius, ou serye Linda? M pa wè pou ki rezon w vin pote m plent sa la non. M pa vin pote w plent, m sèlman pa renmen sa w fè m nan. Si m fè w konfyans m esplike w yon bagay konsa e zanmi m ye. Okontrè, ou te ka pou mwen. Kot sa pou t al esplike l kòmsi sa l konn fè w la ou vle pou l fè m li tou leve men sou mwen nan lari. M pa fanm ni. Se yon rapèl? Mwen esplike w yon bagay, M pa t esplike w li pou t al di l sa. Fè mesye a leve men sou mwen nan lari. Ok China. Se vre, m pa t sipoze vin fè Oxius esplikasyon. Men mete w nan plas mwen. M gen zanmi m k ap ban m konsèy tout tan e m toujou pran konsèy ke l ap ban mwen pou m aprann ke mari m ap koze ansanm avè l. Kòman w te vle m reyaji? Kòman w te vle m reyaji? E pandansetan, yon bagay ke m pa t menm konnen, yon detay m pa t menm konnen de ou. Pandan w ap di m ou se zanmi m, mwen m konnen w te zanmi m tout bon. Men se pa mwen menm ki koz. Ou t ap mennen vi kafe, ou pa t janm di m sa. Linda, depi ou te rekonèt mwen fè zanmi ansanm avèk mwen, ou te konnen m sou non sa nan kafe? China, m gen kèk tan. Linda, Oxius pa vle m soti. Kafe w di wi, mwen menm China, ou konnen m t ap travay nan kafe? Men se sa l di m. Ou panse w t ap zanmi m? Se la l kwaze ansanm avè w. Se sa l di m, se la l kwaze ansanm avè w. M di w li deja l pa kache peche l, li di m wi ke li al nan relasyon ansanm avè w men li peye w, se yon echanj de sèvis ke l ye. Ou kwè? Linda, ou kwè nan sa mari w di w? Li kwaze avèk mwen nan kafe. Pou tout tan sa m fè zanmi ansanm avèk ou, pou ta gen yon sekrè konsa ou konnen m t ap kache w li, ou pa t ap janm konnen l? Ou pa t ap jwenn yon moun ditou soufle w sa, Linda? Ok. Si tout fwa sa l di m yo se pa verite, kisa w vin fè la jodi a? Ok Linda, jodi a m pase kote w la pou m mande w eskiz pou tout sa k pase a. Ok, m aksepte eskiz ou a. Ou fini? Men, m gon dènye bagay pou m di w. Sa l ye ankò cheri? Linda, silvouplè tande m. Se vre ou ka pran sa mal ankò, men m oblije di w sa. Paske m pa vle pèdi amitye m gen ansanm avèk ou a. Konnen mwen menm ansanm avèk Oxius, nou fè lanmou. Ou ka di m a kiyès w ap ekri nan telefòn nan la? Ki rapò sa gen ansanm avèk ou? Men moun lòt nèg? Bon, ou menm ou chaje lòt fanm epi e mwen ki pa ta gen lòt nèg. Dana, si w wè m rele w jodi a, se paske mwen renmen w. E se paske m vle nou klarifye kèk bagay ou kapab panse ki egziste e ki pa sa vrèman. Men, avan ke mwen di w tout sa m gen pou m di w yo, m ta renmen w di m, ki kote w soti avèk non China ou vin mansyone l nan relasyon nou an? Otius, si w vin la pou nou fini ansanm avèk yon diskisyon ki te kòmanse, m panse ann pase kwa sou li de preferans. Kontinye sou diskisyon sa, ou konn kisa l ap mennen ankò? L ap mennen yon lòt pwoblèm, l ap mennen yon lòt diskisyon e ke mwen se pa yon bagay ke m vrèman renmen. Lè l mennen yon lòt diskisyon, konn kisa, ki wout l ap mennen nou? L ap mennen nou nan wout separasyon an. E ke si se sa w vle, ou pa t menm te bezwen rele m pou nou te pale de li. Ok, men pa sa m vle cheri. Mwen mande w padon pou konpòtman ke m te gen avèk ou an. M te padone w deja depi menm lè w te sonje w te kite lakay la. Paske m te wè w te jis ap aji pa emosyon e ke w t ap pran yon desizyon, desizyon w t ap pran an, m pa t si ke l te reyèl. Men Oxius, silvouplè, lè nou ap diskite, mete w saj pito pou nou diskite. Se pa fè bri, se pa monte vwa w k ap fè diskisyon an fèt jan l sipoze fèt la. Se pa sa k ap fè nou jwenn yon solisyon ansanm avèk diskisyon an. Sa li p ap pote lòt bagay pou nou. Dana, m santi relasyon nou an gen tripotay ladan l. Se sa ki enève m. Ki relasyon w konnen k ap viv ki pa gen tripotay ladan l? E ke m pa t, mwen m pa t, m pa t, m pa t vini pou m te vin fè diskisyon ansanm avè w. M te tou senpleman pale ansanm avè w pou w te ban m verite. Si se te yon bagay vrèman, epi mwen menm mwen t ap jere sa ansanm avèk ou. Se poutèt sa yo toujou di, lafimen pa leve san dife. Dèfwa w konn panse se lafimen, se pousyè l ye tou wi. E pa vre. Lafimen pa leve menm jan ansanm avèk pousyè. Pa pran m pou enbesil. Ok, ann pase trè sou sa cheri. M mande w padon, ok? Ok. M konprann ou e ke m padone w de sa. E m pa vle non sèlman non China sa repete e non lòt moun ankò Octius. Cheri, China a poko fanm pou mwen. China a pa menm yon aksan egi nan fanm nan. Sa ka rive se gason moman foli, ou gon anvi, epi ou jis pase l men apre sa ou regrèt. E poukisa w pa t di m verite a? Menm pa avèk li, mwen di w sa, se pou m montre w ke mwen p ap janm ka avèk yon moun se fanm mwen renmen yo. Silteplè, pa desann okenn fanm devan m lè n ap fè diskisyon sa yo. Mete w klè? Non, mèsi. Chak fwomaj, gen pen yo. Ok, men ou pa oblije ap desann mòn sa pou fè m. Oh oh! Pen rasi a yo pa pran l yo fè soup avè l? Pen fre k gen pou met fwomaj la, ou pa ou fè soup avè l li menm? Ou pa ka di m pa desann, m pa desann, m pa minimize l, m pa bay, m di w l pa stil fanm mwen bezwen yo mwen menm. Dakò, ann fini ansanm avèk diskisyon sa. Ebyen ok cheri, vo mye sa. N ap antre? Ann ale. Mwen yon ti bizou. Ann ale. Linda. Se mwen ki te twò nayiv, ki t al fè w konfyans. Pa manyen m! Odasyeuz! Dènyèman w t ap di m ke ou rakonte m, l ap koze ansanm avè w se paske ou pa vle sesi, ou pa vle sela, ou pa vle sela. Bon, jodi a ou gen kran ou vin anfas mwen pou di m ke ou fè lanmou avè l. E li te fòse m wi Linda. Talè a w ap mande m si m padone w. Linda e li te. Pa manyen m! M te oblije Linda. Egzakteman, ou te oblije. Se sa k fè w konn ap vin moute tèt mwen. Mache lakay mwen maten, midi, swa. Fò m kite l, fò m kite l. Pa manyen m di w wi! Sa k pi di an, ou kare m avèk yon nèg. Mwen menm kòm yon egare, kòm yon fanm sòt, m aksepte ansanm avè w. Se te pyèj ou China, pou te pran nèg la nan men m. Prezans mwen w ap montre m, w ap fè m wè ke li pa bon gason paske l ap leve men sou mwen. Men kalite a! Kalite a w te gentan wè l. Ou te twouve m pa merite l. Se mari w pou l ye. Wè China, m pa wè m pap fè w anyen, ni m pa pral di w betiz, m pa pral di w anyen. Paske m ap kite sòt. Se pa tout moun ki vin anfas ou k ap di w bagay mal de mari w pou w kwè. Paske majorite moun k ap di w mari w pa bon, men sa l fè ki mal, se plas la yo bezwen pran. Pa mwen m di w wi, ou wè m pa vle tire kou sou w China. M pa vle tire kou sou w, ou wè depi w pèsiste w ap touche m toujou l p ap bon m avè w non. Li p ap bon pou mwen ansanm avè w. An China se te plan w pou kare m avèk yon lòt nèg pou pran mari m. Sa w panse a e pa sa l ye Linda. China, ou ka wè yon nèg bon avèk yon fanm, w al pran l nan men l paske w panse l pral bon ansanm avè w. Epi avè w l pa moun menm non. Li s on bèt wi paske tout moun pa gen menm chans non. Jan w wè l ap viv avèk madanm ni oubyen ak mari l la, lòt moun ki vin pran l la l p ap viv konsa avè l vre non. Ou pa bezwen eksite konsa Linda. M pwomèt ou. Kisa w pral pwomèt mwen ankò? Ou pwomèt mwen pwochèn fwa se se w ap ouvè janm ou pou ba l mete pou ou. Ou wè mwen menm, li nan kont ansanm avè m. L ap tire m kou avèk men l. Ou wè ou menm? Lè l pran w, se avèk manchèt l ap pran w, a kouto l ap pran w, manch pilon, avè yo l ap pran w. W ap di m ou pwomèt mwen, pwomèt mwen pwochèn fwa, w ap vin di m ke w kouche, ouvè pye w, ba l mete pou ou. Se sa w ap pwomèt mwen an? Ou pa bezwen pwomèt mwen. Kenbe pwomès ou a, m gentan atann avèk sa, oke? Ou mèt kenbe pwomès ou a. Linda, èske w panse. China, leve sou chèz mwen ap fout ou deyò la, tande! Tanpri silvouplè. Tanpri. Pa rapò a zanmi n te zanmi avan, silvouplè, kite chèz mwen an, pran pòt la pou ou. Ou pa bezwen mal pou leve. Ou te gen kran pou bo a mari w, pou fè lanmou a mari w, ou pa bezwen mal pou leve.